Men nou ta tann, nou ta tann 10, 20 minit, 30 minit mezanmi. Nou gentan a 10 000 nan, kòmanman. Rayiman pral ogmante la. E gen yon moun ki di pa gen son. Èske nou tande m? E ban m tann nou moute, m ap tann nou moute pou m kòmanse pale. 15 000 granm maten sa, mezanmi, m di nou n ap fè yo rayi m, n ap fè. Kòman nou ye chinwa, kòman nou ye, kòman tout bagay ye, kòman sante nou ye, kòman aktivite nou ye. E M ap tann nou fè yon ti moute toujou pou n ka kòmanse pale. M p ap rete anpil non, paske si m rete anpil papa, n ap fè nèg isi manje m. Chinwa nou moute two vit, tan nou ba yo yon 10 minit. Ann di ba, ann kite yon 30 minit pase avan nou moute a 18. Men nou gentan a 18 wi mezanmi, 18. Mesye nou wè l, e pa fòt mwen mesye, gade, gade. E pa mwen t ta renmen l. E pa mwen t ta vle l. Yo, chinwa. Mèsi, mèsi, mèsi. Mèsi. Ann tann toujou, ann tann toujou. Jodi a nou pral fè yon bon ti pale, n ap fè yon bon ti pale. E m ap gen BIC avè m jodi a, m ap gen Vanessa, m ap gen Will, m ap gen, m ap pran kèlke nan nou tou pou n fè ti pale, pou n fè ti koze. Nou gen lè tann pa wè. E m panse jodi a la nou ka fè yon dezè, twazèdtan. M pa konn si Instagram bay twazèdtan, men nou ka fè dezè, dezè edmi ap pale. 22 000. King, si w pa rele m, m ap di w betiz. Si m pa rele w chinwa, e pa fòt mwen. Li pa fòt mwen. M pa, ou wè non w gentan pase, m pa menm wè menm. M pa menm sonje l menm. M espere m pran w, m espere m pran w pou nou fè ti pale. E m ap tann li moute toujou. Lè n a 30, n ap kòmanse pale. 30 000, n ap kòmanse pale. Yo, yo. E lanmou sa nèg yo pa ka konprann nan, y ap chache konprann li, yo pa kapab. E nou p ap ka konprann li, mesye, paske se volonte Bondye, se pa ni achte m achte l, se pa ni itilize m ap itilize sa k te rive m pou sa n ap wè a la fèt. Paske m panse si m t ap itilize l, m t ap, Brèf, ban m kòmanse pale, m ap kòmanse pale talè. E ann tann nou fè yon ti moute toujou. Paske m ap tann nou pi plis ke sa. Yo, menm mwen menm m sezi. Franchman, Chinwa, mèsi, mèsi. E dezyèm pati, dezyèm pati EP a, nou gen track nou. Kote m pral pale a chak grenn nan nou. E mizik la, se pou chak grenn nan nou tande chak jou. Pou nou tande, pou nou dòmi avè l, e pou nou konnen kisa nou fè pou mwen, e pou nou konnen kijan m renmen nou, e kijan nou sou kè m. E nou ka konstate sa, nou pral pale de sa talè. 30 000 chinwa, byen rapid. 30 000, epi n ap kòmanse pale. Nou pral pale de pwojè yo. E nou pral pale a Will, nou pral pale a BIC, e Vanessa. Epi nou pral fè ti pale tou antre nou, antre foumi. Se yon bagay ant foumi k ap fèt jodi a. Wè kominote pa nou, nou menm. 27. Mesye dam. Jan ta tann nou, ta tann nou yon ti tan, ta tann nou yon 30 minit, oubyen yon 40. Kòm maten sa. 27, 27, 30 000. Manke 3000 epi n ap kòmanse pale, n ap kòmanse frape. 28, 2000. Ban m 2000 byen rapid. Epi n ap kòmanse frape, n ap kòmanse pale. M espere jodi a m pa vin, m espere m sonje bagay yo, kòman pou m rele, kòman pou m, bon nou la tou n ap esplike m. 28 900, 29 000. Nou ret 1000 chinwa, 1000. A 30 000, n ap balanse. E di gen chinwa, gen chinwa k ap pran kou, k ap gade jeneral yo la, y ap bwè ti babankou yo, epi y ap enjoy. 29 900, 30 000. Mesye, e pa fòt mwen non. Nou wè e pa mwen non. Yo pral di e wobo wi. Yo. Yeah, chinwa, ann kòmanse pale. E nou ka konstate e atant la te long, atant la te long, li te trè long, 1 an, e jou pou jou, dat pou dat. E, enben, pandan 1 an sa, m pa t chita, m pa t ap dòmi, ou konprann, m t ap travay pou nou. E m fè 10 track pou nou, 10 track, ann di 8, on intro, on outro, e m divize l an 2, kote ke m pral ba nou yon premye pati. Premye pati a se pou sa n ap gade la. E ou sa n ap gade la, dorenavan, nou gen pwòp mak pa nou, nou pa nan met bagay moun, nan fè designer bagay, nou pa nan met bagay sa yo ankò. Nou gen idantite nou kounya, nou pral idantifye nou. Ou konprann, pye nou ka nenpòt sa l ye a ye, men anlè a, tèt la, mayo a, dorenavan, l ap Foumi. E twazyèm epizòd la ap tou sòti a link sit la pou nou ka pre-order. Ap gen kepi, e n ap gen kepi, n ap gen kepi, n ap gen chapo, e n ap gen hoodie, n ap gen de pyès konsa ki pral fèt an edisyon limite, kote ke n ap gen Foumi devan, epi moun ki order a ap gen non dèyè. Nou pa fè anpil nan pyès sa yo, se bagay ki pou fredi. E m panse se pou moun ki nan dyaspora. E nou ka fè hoodie tou konsa. N ap fè hoodie konsa, kote nou pral mete, nou pral mete, e nou ka fè yon, ann di yon, m pa konn konbyen pyès n ap fè. Selon konbyen nou order, n ap gen Foumi an devan, epi non nou dèyè. N ap order, epi n voye non nou. N ap jwenn tout esplikasyon lè sit la pare. N ap jwenn tout bagay, n ap jwenn tout esplikasyon pou nou order pa nou an. N ap just voye non nou, epi esplikasyon ap tou la. Ap tou la, tout bagay ap senp, n ap fè yon jan pou l lojik, epi pou chak moun ka order pa yo a. Epi apre live sa, m espere kounye a nou okouran poukisa nou wè ti foumi an nan kòmansman tout videyo. Kounye a la, m vle wè tout pwofil chinwa yo idantifye nou sou entènèt la. Tout pwofil ti foumi an. Dorenavan. E apre live la tou, n ap tou wè pa m nan chanje Foumi pou n idantifye nou. E nou pral fè yon brèf sou kesyon e koudeta. Ann fè yon brèf pase paske m pa t prevwa pou m vin pale de sa. E m se yon nèg ki planifye afè m, lè m ap fè afè m planifye l. E si m pa gentan planifye l, nou p ap wè m la. Si tout bagay mwen pa pare, nou p ap wè l la. E m kwè nou konn sa tou. E li pa t prevwa pou m te pale de sa jodi a, men ann fè yon brèf ti pale de li. E koudeta, koudeta se, nou mande m yon bagay, nou di m fè yon bagay ke m fè deja. N ap mande m fè yon bagay ke m fè deja, ki se padone, m padone tout moun. Ke ou t ap fè m, ke ou pa t ap fè m, ke pandan m t ap soufri a ou pa t ekri m, e ke ou pa t la, ke ou te la, m padone w. E menm moun ki t ap fè m nan, si l ap gade m la jodi a, m padone w. E m renmen w. M renmen w. Ou konprann? E, sof ke, m te nan yon moman difisil, kote ke m t ap soufri, de soufrans ke m pa swete a pèsonn, m pa swete pèsonn viv sa, ou konprann? M t ap soufri ke m pa t wè okenn moun te voye ni yon ti mesaj, ni yon yo kenbe la anfòm, m pa t wè l. Ou konprann? E ki fè ke m vin, m mete m ret nan mwen menm, m retire tout moun sou mwen, m rete apa. Ou konprann? E se yon bagay m pa menm. Brèf, e jan m di nou an, m pa t wè pèsonn. M fè 1 an ap soufri. M pa t menm jwenn yon ti mesaj kote m ta di w pou youn nan mousketè yo ta di, yo, kenbe la anfòm, e oubyen menm yo a, m t ap sifi. T ap sifi pou mwen. Te ka di, yo, kòman w ye? Ou anfòm, kenbe la, e m wè w ap soufri, e kenbe la. Menm sa, nan moman m te bezwen l nan, li t ap fè m plezi. Ou konprann? Li t ap fè m plezi, li t ap fè m trè, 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 trè plezi, e li t ap ankouraje m kenbe. Men m pa t jwenn li jan m di nou an. Kounye a la, si w di m li pa janm two ta pou w padone, m ap di w m fè l deja. M padone tout moun. M pa kenbe pèsonn sou kè m, m padone tout moun. E nan moman an gen dwa gen, m pa konnen, te gen dwa gen yon bagay ki fè ke yo pa t ekri m, m pa konnen. Ou pa konprann? M pa konnen. Paske ki se te avan, ki se te apre, e ki se pandan m ap pale avè w la, pa gen, m pa jwenn yon tèks, menm yon mesaj pou di yo, ou anfòm, kenbe la. Okontrè, lè m kòmanse fè ti ale mye, lè m monte sou entènèt la, se menm mousketè sa yo n ap pale a ki m wè ki ap ajoute sou pèn mwen. Nan mizik ke y ap fè, nan pwopo ke y ap di, oubyen eksetera. E men menm, mwen te ret nan mwen menm, mwen, m pa pale, paske m panse pa pale a se t ap pi bon desizyon an, paske moun pa t bezwen konnen ke yo pa t ekri m, yo pa t menm voye yon ti mesaj dankourajman oubyen pou ankouraje m kenbe nan kisa m te ye a. Anyen. Moun pa t bezwen konn bagay konsa, men kòm yo mete m nan pozisyon pou m pale jodi a, m oblije fè yon ti rale sou li, ke m pa pral rete twòp. Men jan m di nou an, m padone tout moun. M padone tout moun. E si w di m m padone, wi, m fè l deja. M padone tout moun, m pa kenbe pèsonn sou kè m. E ke ou te, ou pa te ekri m, frè m, e ke ou pa t la pou mwen, ke ou te nenpòt sa l te ye a. M padone. E m renmen tout moun. M renmen tout moun. E fè lapè a se yon gwo mo. Padon. Paske si w di m fè lapè, se ke m te nan gè. M pa t nan gè a pèsonn. M pa t nan gè a pèsonn. Ou pa ka di m fè lapè. La ankò, fè lapè a se yon gwo mo. Ou konprann? M pa t nan gè a youn ladan yo. E yo tout konn sa. Yo pa ka di m fè lapè. Si w di m fè lapè, m ap di w mo sa twò gwo. Paske m pa t nan gè a pèsonn. E nou ka wè sa tou. M pa janm nan vin melanje m nan anyen moun. Ou fè afè w, w ap fè siksè. Tant mieux. Ou pa fè siksè, enben al repanse, revini. Sa pa gade Wendy. E pa gen moun la t ka di yo janm wè Wendy nan afè moun. Jodi a fè 1 an, 1 an kèlke jou, 3, nou le konbyen jodi a? 9, 1 an 6 jou. Se dezyèm live m ap fè. Yo pa janm wè m monte m fè yon tweet pou m di a sa w fè a pa bon. Oubyen e a bagay misye a, misye te ka fè mye. Oubyen e tèl bagay fè tèl jan, non. M ap redi l ankò, m konn kisa yon atis parèy mwen sibi pou l fè yon pwojè. M konn ki nwit, m konn ki lajan l depanse, m konn ki sakrifis li fè, m konn ki tan l pran pou l panse, pou l ekri. M konn tout. So m pa ta ka vin monte lè yon moun sòti yon bagay e m konn ki enfliyans mwen genyen, fè yon tweet ap detwi travay yon kolèg mwen. M pa ka fè l. M pa ka fè l. E si nou di m ap pwofite de sa k te rive m nan pou moun renmen m, m panse si m t ap pwofite de li, ann serye ti mesye, si m t ap pwofite de li, m t ap tounen, m t ap al esplike ki soufrans. M pa ka pale, m pa ka pale pou, m t ap al esplike ki soufrans mwen nan mizik. M pa t ap retounen a long vi. M pa t ap retounen a long vi. M pa t ap retounen. Nou te wè m te retounen t ap plenyen, non. E jiska prezan ke m ap pale avè w la, m ap jwenn òf chak jou. E pwomotè yo ka temwanye. Chak jou. Chak jou, 6 chif. E m ap repete l, gade m nan je, 6 chif. E yo ka repete pou nou, yo ka vin temwanye pou nou, yo ka vin live epi temwanye pou nou. 6 fucking chif. 6 chif. Si m t ap pwofite de li, m panse a nan moman m ap pale avè w la la, m t ap gen 2 milyon sou akawont mwen. Paske m resevwa òf pou toune, lè m retounen a long vi. M resevwa òf a, yo! Si pwomotè yo vle, yo ka vin temwanye. E Bigo ka temwanye, e Tony Deplog ka temwanye, e gon pwomotè ki Orlando ka temwanye, pwomotè Chili, m bliye non misye, ka temwanye, yo tout ka vin temwanye la. 6 fucking chif. Si m t ap pwofite de sa k rive m nan, m t ap milyonè. Nan lè, nan moman m ap pale avè w la la, m t ap gen 2 milyon sou akawont mwen. Paske m t ap vini, m konnen m gen yon pèp ki emosyonèl devan m, m t ap vini, m t ap vin rakonte pèn mwen la. M t ap pran beat, m vin rakonte pèn mwen, kisa m te sibi, ki soufrans mwen te sibi, e se de bagay ki revòltan. Soufri ki pou soufri, se mwen ki te soufri. Se mwen ki te soufri. E m pa vin la pou m vin di, wi, m te fè si, m te fè sa, m te dis, m te dat. Non. Sèl sa m konnen, m te malad, Bondye fè m geri. Mèsi Bondye. Mèsi Bondye. Men, afè, e n ap di, wi, Wendy, si l pwofite de. M pwofite de kisa, mesye? Mizik mwen fè. Chak 1 an m parèt. M fè ti pwojè m, apre sa m antre tèt mwen. Epi m pwofite. Pandan ke m ap jwenn de pwopozisyon ki, yo, si m fè 10 konsa, 10 milyonè. Epi tou, men mesye, yon ti konsyans kanmenm. Nou di sa nou vle sou mwen. Sa nou vle, nou di. Wendy si e pa avè m n ap pale. Chak jou yo fè yon space sou mwen, se pa avè m n ap pale. Chak jou gon live sou mwen, se pa avè m n ap pale. Nou di sa nou vle, nou pran soufrans mwen, malè sa k te rive m, nou banalize l, nou pase l anba pye, se pa avè m n ap pale. Nòmal. Si m ta pwofite de li, mesye, ann lojik. A, sa m ap fè la a? Ann pale, pale avè m. Se pale avè m. M t ap gentan retounen sou, m t ap fè yon toune la, m t ap ranmase kòb, e bwote m t ap bwote lajan. Non, objektif mwen se pa sa. E m pa ka kont volonte Bondye. Bondye, m te Ayiti, m fè 10 an ap jwe, ap fè tout sa m te ka fè nan, m fè tout deja. M jwe, m fè hit, m fè tout bagay nèt, pa gen anyen m gen pou m fè ankò. Nan HMI sa la, m pa wè kisa, sa m ka fè ankò. M pa wè l. Sa m te ka fè a ban mwen. M pa wè l non. M pa wè l. Pi gwo konsè k pap janm egziste a. E li sèlman. E m fè l deja, m fè l Leyogàn deja. E mande yo pou wè. Mande yo pou wè. M fè l Leyogàn deja. E foto yo la, videyo yo la, n ap wè yo. 8000 moun. E lè sa m potko malad, m potko gen anyen. Menm yon tèt fè mal m pa t gen. So zafè n ap di wi, se paske wi sa te rive Wendy, e pou sa yo renmen Wendy konsa, chak jou nou fè yon space n ap plenyen. Bon nou poko plenyen ti mesye. Se granm maten sa n ap plenyen, granm maten sa. Sa m ko fè la? Èske nou rann nou kont? M te anba m ba nou pwoblèm. M pati, e tout moun wè kijan m te ale. Tout moun wè kijan m te ale. M ale e nan yon eta ki tout moun te wè. Sa vle di nan karyè m, stage sòti nan karyè m, sèl sa k rete se fè mizik. Afè mizik la sèlman moutre nou pa gen sa yo rele bòykotaj la, sa pa egziste pou mwen. Gras a yo. Gras a yo. Sa pa egziste pou mwen. Afè bòykote, nou pral bòykote Wendy, non. Ke m ap jwe, ke m p ap jwe, ke nenpòt sa nou fè a. Bòykotaj la pa egziste pou mwen. E gras a yo m ap toujou domine. Sèl solisyon nou genyen, se bouche zòrèy yo, fè yon jan e sèl Bondye ki ka fè sa. Bon nou wè ka nou? Se bouche zòrèy yo, nou pa gen pouvwa sa. Se tiye yo, nou pa gen pouvwa sa. Bondye ap voye je sou yo pou mwen. Pa gen anyen nou ka fè ti mesye. E m pa anmède nou. E se tankou m se yon moun ki alaretrèt menn. Tankou m alaretrèt, m pa jwe, m pa fè anyen. Se tankou m pa, yo menm mwen menm m pa konprann non dèfwa. M fè 1 an, m pa janm di anyen. M pa janm pale, m pa janm. Apre sa m tounen, m tounen a yon pwojè. E! Ah misye se, tout moun anraje. Non mesye, l pa ka konsa mesye. Si m fè 1 an m ba nou chan nou lib. M ba nou chan nou lib. M planifye sòti dezyèm pwojè m 6 mwa alavans. M fin record, epi m fè plan m. M ap parèt tèl dat, m ap live tèl dat, epi sa ap sòti tèl dat, ki se a twazyèm epizòd la, epi boom, m antre ti tèt mwen, epi m ap push pou chinwa m yo al met chinwa, al met ti foumi yo sou yo, abiye an foumi, e paske nou p ap met mak moun ankò. Bay, bay, ti mayo sa la talè m pral pran la, swa m bay yon moun ni m pa konnen kiyès m ap fè, kisa m ap fè, kòman m pral fè. Jete sa, ti tenis mwen sèlman, l ap toujou designer, bagay nou pa ka mete. Fò m fè. E trip m ap trip, mesye, fò m fè ti trip tou. Fò m fè ti trip tou. Yo, e pou m revini sou sa m te ye a, sou sijè m te ye a, m swete tout nèg bòn chans. Dayè, nan Messi, men m di nan Messi, nan Barcelone, te gen Messi, Messi pa la ankò, e m pa kwè Barcelone kraze. Ou konprann? So, nèg, m kwè nèg yo pa menm bezwen m tou, yo pa bezwen m pou yo avanse. Yo pa bezwen m pou yo avanse. Se de nèg ki gen talan, ki chaje talan, e ke m kwè nan yo tou. E bòn chans, bòn chans ti mesye. M swete nou bòn chans. E jan m di nou an, ke nou te la pou mwen, ke nou pa t la pou mwen, m padone nou. M padone nou, li pa janm twò ta, tout moun ka fè erè. E nou pa sou kè m, m pa kenbe pèsòn sou kè m. E m espere nou fè siksè. E m espere nou avanse byen. E lè n ap fè siksè a tou, e m ap kontan. M ap kontan, menm si m pa la, m pa la paske m pa yon nèg ki prezan. E men an koulis, lè m monte m gade, m wè tout nèg ap fè siksè, m kontan. Paske m konnen mwen menm, nenpòt siksè yon nèg fè, lè m parèt, bon nou wè l. Nou wè l, nou pa bezwen, m pa bezwen al menm fè djòlè menm, nou wè l. Nou gade, nou wè l. E, yeah. E ban m revin sou pwojè a kounya, chinwa. E pwojè a fèt an 2 pati. Jan m t ap di nou an. E la n ap jwenn 5, le 3 jen, si Dye ve. N ap jwenn 5 track. E se plis feat. E feat yo, m ap lage tracklist la, ann di, swa demen si Dye ve oubyen aprè demen. E n ap jwenn tracklist la, n ap konn feat yo, e n ap konn non pwojè a tou. Pwojè a pa rele Longue Vie. E pwojè a ap pote non. Bon, lè m lage l, n ap wè. E dezyèm pati a.